Dja m touche wi kaka, m touche langèt marenn. M touche, m te di m t ap touche. Yo, Jimmy, an palan de sa baz, fò w peye nèg la wi. M tande Jason ap plenn depi avan yè ou dwe kòb li, ou pa peye li bagay sa, ou sipoze peye nèg la frè. Alò lanmèd pou Jason, ke Jason al lòt peyi kote m jwenn kòb mwen, bon pa mwen ki pral peye Jason, a ki a pral peye Jason la? Enben, enben, e sa, ou konnen ou pa t ap gen kòb, ou pa t dwe achte bagay nèg la. Ou achte bagay nèg la nan men lè fini. Nèg ki te grangou a touye m. Bon si m te nou nèg la, bon, Jason te mèt ap vann koko ban mwen l t ap achte. Ey, m sot, e bò kay Jason an m sot pase la, li di konsa li pral vin kote w la, li ka vin dè kòb nan men w. Mwen m pa vle nan. Li pral vin dè kòb nan men w? Ou gen kòb ou w ap bwè kleren tout jounen, bagay nan men w, w ap plede bwè kleren. Epi blan w pa bwè kleren, kleren tou bwè l. Monchè, afè bwè kleren bagay sa yo pa bon pou w frè. Antouka, antouka frè m, m konnen Jason pral vin la, m p ap menm ret la. Lè Jason vini pral met men sou w la pou m pa la. Ban m, ban m tou retire kò m la. Tou retire kò m la. Men papa, men papa. Ban m ale frè. Jimmy dwe m kòb mwen, Jimmy dwe m kòb mwen pou l peye m. L ap mete m nan bagay menn. E l konnen m dwe moun tou. Ou konprann? M dwe moun pou m peye. Wè depi m jwenn Jimmy, gad m ap kase tout grenn dan Jimmy. Jodi a fò Jimmy, fò se sou zantray mwen pou Jimmy mache. Fò se sou zantray mwen. Mache bwè kleren, mache bwè tafya. E vide, vide kleren nan tèt li, fè tèt li fò di sa m pa konnen an. Toujou konn malpwòpte chapo nan tèt li pou moun pa rekonèt li. Jodi a m ap vèse l. Jodi a e sou zantray li pou m mache. Ou mache ap mache vale kleren, sifla kleren, pran vye chapo, met nan tèt ou, pou moun pa ka bay ou. Kòb mwen m bezwen, kale m kòb. De ki rapò kleren bia avè w? A yon nèg si ou ap tanpri peye w wi. Ou gen kòb nan mouda w Jimmy. Avan m kòb manman w voye, te voye yon kòb ba ou. Enben vin pran l, ou aji pran l. Fè kidnape m non. Fè kidnape m. Enben se sa w bezwen m ap fè l pou ou wi. Enben fè kidnape m. Enben se sa w bezwen m ap fè l pou ou wi. M pa nan kaka avè w baz. Nou pran w pou peye w ap fè tenten. An sa di w gen kòb nan mouda w la w pa vle ban m kòb mwen. Se ki ap gen kòb ba li ba ou, fè m ba ou l. An sa di se m bay mwen pou m al chache lòt ba pou m pou ban m kòb mwen di. M ap peye w 2027. 2027 w ap peye m. Wi. 2027. Ap di ap fini wi. Sa w di w fini Jimmy. Fè m peye w kounya. Jimmy, Jimmy, Jimmy sa avè w m ap pale. Men kòb mwen m vini. Dènye fwa ou wè m la. Gade yon kaka mesye gen. Mwen bat tout machan kout mwen. Jimmy, Jimmy, banm, banm, banm. Ou pa fè l, ou pa fè l. Ok, ok. Ok, ou pa fè l, ou pa fè l. Ok, bye bye. M ap moutre w, m ap moutre w. E kou m t ap kase la. E kou m t ap kase la. E kou m t ap kase w la. Vòlè. Vòlè. W ap wè si w ap ban m kòb mwen. Seigneur, se avion la, gracias. Amor. Hola. Mira, ¿cómo está? Bien. Yo te necesito ahí. ¿Para? Para una diligencia ahí. Yo sé que solamente tú que me puedes ayudar. Tú sabes que yo no vendo droga. No me meto en problemas. Mi amor, no mato. Yo sé, mi amor. Me paga también. Sí, está bien. Habla. Un tipo que yo quiero que tú me ayudes ahí, que me debe un dinero. Él tiene dinero y no me quiere pagar. ¿Y yo soy policía acaso? No soy policía. Tranquila, mi amor, tranquila. Oye lo que tú haces. Él le gusta a las mujeres blancas. Le gusta a las mujeres blancas, de que ve a las mujeres blancas, de una vez suelta dinero así, como agua. Ahora, entonces, ¿qué hay que hacer? Tú estás rápido, espera. Yo te estoy explicando cómo tú lo vas a dar dinero. La madre de él lo mandó como 100.000 dólares. Entonces él me debe 500 dólares y no me quiere pagar. Y él tiene dinero arriba. Yo le hice un rebú ahora mismo por mi dinero y no me quiere pagar. Mira, yo le di una trompa, le tiré en el suelo. Aún así no me dio ni un peso. Ay, no hay problema entonces. A que tú me ayudas en eso. Mira a ver cómo tú me puedes ayudar. Yo sé, pero yo te voy a llevar. Que pagar. Sí, tú tranquila. Tú lo vas a sacar dinero. Tú vas pa'nde él, yo te voy a llevar pa'nde él. Yo sé cómo sacarle el dinero a un hombre. Por eso no te apures. Yo solo quiero saber que con cuánto dinero que voy a hacer ese trabajo. Mi amor, yo te voy a llevar pa'nde él. Él tiene dinero, tú lo que le vas a sacar dinero. que tiene. Sí, pa tú cogerlo. No. ¿Y a mí quién me paga? No, tranquila. 100%. Ah, ahora sí. Trato. Lo saco lo que sea. Trato, mi amor. Vamos pa donde él, pa que te voy a llevar pa donde. Quédate ahí. Hola, corazón. Hola, mi amor. ¿Cómo estás? Bien. Ah, déjame sentarme un chin contigo ahí. Qué lindo. Tú hueles bien. Sí, señor. Tengo ganas de comerte. Mi amor. Baby. Too bouch, baby. Oh, no, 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 no. Baby. Wouyy! L ap kòmanse ap debouse l. 100 dola. 200 dola. Men! Wouyy! W ap peye m jodi a, gèt. 300 dola. Gèt! Li bay toujou wi. Lokita, lokita, lokita. Ja m touche wi kaka, m touche langèt marenn. M touche, m te di m t ap touche. E pou ou menm!